Grando. Donk, men sa nou di an, nou di ke fòk peyi a chanje. Gade yon peyi konsa, Santo Domingo, se yon bèl peyi. Gade kijan moun yo ap viv. Epi nou menm, Ayisyen, nou pa ka antann nou. Mwen menm, mwen di e pa anyen, mwen si e sèten ke se yon trait d'union. Se vodou a ke n ap fè a. Konprann? M si e sèten ke se vodou ke n ap pratike ki fè ke peyi nou pa ka konsa. Paske sa k pase ke espri sa yo ke n ap jere a, yo menm, pou yo menm yo panse yo kenzyèm syèk ankò. Ò nou prèske lan 22èm syèk. Donk fò n chanje sa, e pa posib. Sa k fè m di nou, vote mwen menm an 2022, vote Jude Sanon. Mwen menm m ka fè m pòtpawòl pèp la. M ka pale a pèp la. M konn kijan pou m pale a tout ti vòlè, tout ti kokorat tèt, paske mwen menm tou m pase pa kokorat la mwen menm. Montre moun yo peyi a. Pa posib, gade yon bèl peyi konsa. Hein, poukisa n pa ka, peyi nou pa ka konsa? Paske jisteman n ap fè malfektè. N ap bagay vodou. Konprann? M pa gen pwoblèm ak vodou. Nou tout se vodou nou se yon nou ye. Men jan bagay la ap pase la mezanmi, li pa bon. Montre moun yo peyi a, tande. Montre figi w tou pou yo wè w tou. Nou mele, nou mele, nou mele, nou mele. Li pa posib, mesye. O, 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 o. Seri de espri ki konprann ke y ap viv toujou o kenzyèm syèk, dizuityèm syèk, koupe tèt boule kay, non, fò nou evolye avèk lespri yo. E kijan pou n evolye avèk yo? Se refè on pak avèk yo ankò. Nou pral refè 1804 la ankò yon lòt fason, n ap konvèti lespri yo. Lè n di konvèti, nou pa di pral aksepte Jezi anyen non. Men pou fè yo konprann ke nou, nous sommes à l'ère de l'internet, nous sommes à l'ère de la technologie, e non de yon bout kwi, bout kwi a p ap ka fè anyen. M pa wè sa bout kwi a fè mwen menm. Konprann? Ebyen, nou fini, lè n rive devan Sanbil la la, w ap fini videyo a. Tann nou rive la pou nou di moun yo vote Jude Sanon. E poukisa mwen vle ke, mwen vle prezidan? Mwen menm se yon prezidan deja mwen menm. M se chèf deja. Men mwen tèlman sa fè m mal pou Ayisyen, sa fè m mal pou tèt mwen tou. Pou m ap gade, pou m wè kijan y ap trete nou lè m gon paspò ayisyen nan men, lè m ap vwayaje, jan yo wè m, sa ban m pwoblèm. Donk, pou sela, m deside mwen menm mete m lan batay la tou. Se pa kòb m bezwen, m gen kòb deja gras a Dye. Sa nou pral fè la, nou di nou menm pwojè nou se monte yon mi separe Repiblik Dominikèn avèk Ayiti. Moun yo gen vis pa yo, nou menm nou gen vis pa nou, nou pa menm bagay a moun yo, n ap separe. Lè yo va vle fè fizyon an, sa ka pran 50 an, 20 an, m pa konnen. Lè sa a, n a konnen, n a kraze mi, mi de Bèlen, menm jan a bagay sa yo. Men pou lenstan, nous allons nous séparer des Dominicains, malheureusement. Il le faut. Montre Agora Mall la la, montre, men gwosè bagay. Men gwosè edifis moun yo. Hein? Epi n ap pale kaka, n ap ranse, m pa konn sa, gade, gade nèg sa, yon nèg nwa ayisyen misye kanpe la, ayisyen li. Kounye a al pale avè l, l ap di l se dominiken. Donk, vote Jude Sanon prezidan 2022. Sèl pwoblèm mwen gen la, m poko wè kijan pou m jwenn 500 000 goud. Nou bezwen 1 milyon goud. 1 milyon goud, 1 milyon goud nou bezwen. Si nou jwenn 1 milyon ayisyen, 1 milyon goud, 1 milyon vòt. Sa pou nou fè 1 milyon goud la, 500 000 goud yo di pou nou enskri nan bagay la, lòt 500 000 goud la pou nou fè kanpay. Paske fò nou fè yon lòt bagay, fò jèn yo met tèt yo ansanm pou nou chanje peyi a. Nou menm nou vle chanje peyi. Ki pwojè nou? Pwojè nou se devlope tout zòn fwontalyè a. Lè yo di zòn fwontalyè, ki sa l ye? Sètadi ke se ant Repiblik Dominikèn avèk Ayiti. Tout zòn sa, pandan n ap fè mi an, pandan n ap monte mi an, epi sou menm zòn litoral fwontyè yo, sa n ap fè, n ap mete de bilding, n ap mete de edifis, n ap mete de lekòl, n ap mete de bagay kominotè pou moun yo kapab, pandan y ap travay la, epi y ap travay, epi la ankò pandan y ap travay la, y ap gen kay yo, pitit yo lekòl la, ou menm ki machann manje, ou menm ki machann tout bagay, n ap bezwen w. Poukisa? Pou n ka fini avèk sa yo rele bidonvil. Lè nou pran pouvwa 7 fevriye 2022, premye bagay ke n ap fè, se tout bidonvil, n ap deklare li ditilite piblik. N ap pran tout. E tout moun sa k ap viv nan bidonvil la, n ap pran yo, n ap voye yo travay sou fwontyè, n ap tou fè kay pou yo, bilding pou yo, pou yo travay. Mèsi anpil, vote Jude Sanon, se vote lapè. Pa bliye PLD, pati a rele PLD. Se sou pati sa nou prale, se yon etwal li ye. Mèsi anpil tout moun, Jude Sanon. Pi devan n ap pike pou pi devan. Mèsi Michael, babay.